Anndan levanjil la, gen yon mache ki chita sou Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés ke nou jwenn nan Matye chapitre 11 vèsè 28. Anndan mache sa, youn nan bagay ki fè fòs li, se Aimez-vous les uns les autres. Se sa k fè, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, kèlkeswa nasyonalite ou, nou tout ka pale de mache sa. Anndan mache a, gen plizyè machann, e chak machann pa vann menm jan. Gen machann ki vann an gwo, genyen ki vann an detay. Mache a divize an 2 kategori, kategori 1, kategori 2. Nan kategori 1 an, w ap jwenn machann k ap vann les fruits de la chair ke nou jwenn nan Galat chapitre 5 vèsè 19 a 21. W ap jwenn nan kategori 2 a, yon gwoup machann k ap vann les fruits de l'esprit ke nou jwenn nan Galat chapitre 5 vèsè 22. Machann yo se lidè yo, apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Yo tout se machann, yo tout ap vann anndan mache a. Gen machann se ipokrizi, rankin, jalouzi, enpirte, anbisyon, ògèy, lè w parèt devan machann sa yo, se sa w wè ki devan yo e se yo menm y ap vann anndan mache a. Anpil fwa, se yo menm ki gen plis kliyan, plis fanatik, plis moun k ap swiv yo chak jou anndan mache a. Paske sa y ap vann nan, li enterese yo. Yon machann k ap vann ipokrizi, k ap vann jalouzi, k ap vann ògèy, k ap vann rankin, w ap jwenn anpil moun ap machande yo. Paske yo menm, se sa ki ap likide anndan mache a, ki nan kategori 1 an. Lè w gade machann k ap vann nan kategori 2 a, se li menm ki plis meprize. Paske sa l ap vann nan, e pa tout moun ki machande l. Paske l ap vann les fruits de l'esprit, se labonte, lapasyans, lafidelite, labenite, lapè, lajwa. Anpil moun meprize sa. Mache a, li ouvè pou tout moun, kit ou pòv, kit ou rich, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa moun ke w ye a. Men ou menm ki se kliyan, ou menm k ap vin achte fò w konnen nan men ki machann w ap vin achte. Lè nou pale de kliyan, se moun ki deyò a, se moun ki poko vini anndan mache a, se moun ki poko vin asepte Jezi k ap vin antre anndan mache a. Lè w se kliyan, gen 3 bagay ou bezwen konnen. 1, ki kote w ap achte? 2, nan men ki machann? 3, kisa ke w ap achte? Sa li trè enpòtan antanke kliyan pou konnen. Sa pral depan de ou menm nan men ki machann ke w ap achte. W ap jwenn tout tip de machann sa yo anndan legliz. Yo tout ap vann, kèlkeswa relijyon an, batis, pantkotis, mòmon, advantis, kèlkeswa relijyon an, w ap jwenn tout tip de machann sa yo. Sa pral depann de ou menm, nan men ki machann ke ou menm ou vle achte. Se sa fè nou di, byennere pou chak moun ki achte nan men bon machann nan. Paske sa w ap konsome, li depann de sa ke w ap achte. Si w achte nan men bon machann nan, w ap jwi de benediksyon Bondye anwo nan syèl la. Machann fin anvayi mond lan. Machann fin anvayi peyi a. Yo toupatou, y ap vann levanjil la. Se pa sa w ap achte a, men se sa w ap konsome a. Sa w ap konsome a, li plis ka detwi w ke sa w ap achte a. Li rete avèk ou menm nan entèlijans ke Bondye ba ou, nan kapasite Bondye ba ou. Paske apotre Pòl di konsa ke fòk ou sonde yo avan ke ou achte nan men yo. Gen kliyan, gen machann. Bat pou achte nan men bon machann nan, nan kategori 2 a, k ap vann fwi de lespri a. M espere ke w konprann nan ki lojik, nan ki dimansyon ke nou ap pale w de mache a. Anndan levanjil la gen yon mache, li rete avèk ou menm nan men ki machann ke w ap achte. Èske se nan kategori 1 an? Nan men machann k ap vann les fruits de la chair yo? Oubyen èske se nan kategori 2 a ou deside pou achte? Nan men machann k ap vann les fruits de l'esprit. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou w te gade avèk mwen ti videyo sa.